caught in the crossfire. It's caught in the crossfire. M gade vèsè m byen la pou m konnen sou kisa ke m pral preche la. E Sòm 155. Mechan yo pap janm sove, paske yo pap chèche konnen sa ou vle fè. Non, mechan yo pap janm sove vre. Mechan yo pap janm sove, paske yo pap janm konnen kisa ou vle fè. Sòm 56, Senyè a ou pa manke gen kè sansib. Wi, Jezi gen kè sansib anpil. Menm 56 lan di konsa, Ban m lavi ankò jan ou te deside la. Wi, li ban m lavi jan ke mwen te deside l la. Wi, vèsè sa bon, vèsè sa bon. Byen sere m genlè pral preche sou vèsè sa. Pral preche sou vèsè sa demen si Dye vle. L ap bon wi. Ok, prèch lan. Men prèch lan. La belleza de un cepa costarricense. Un lugar lleno de vida y muerte. En una sola noche. Cazadores de pesadillas. Peyi a gen kouran 24 sou 24 nan 16 mwa. M kanpe. Fout mwen manti. Fete 200 zan Sitadèl an 2020. Fòk gon teleferik ki enstale Sitadèl pou lè yon moun bezwen al Sitadèl, ou kap monte nan yon kabin teleferik pou monte Sitadèl. An 2020, an 2020 l ap fèt, l ap gentan pare. Mwen ak lanmou m pa konn sak pi bay manti prezidan sa. Woy, woy, gade. Kilè l ye la? Kot telefòn mwen? Telefòn mwen te nan chaj wi menn. Oh, deyò a gentan klè. Rete. Legliz m prale mesye. Mwen k pral preche maten an wi menn. Oh. Kèt. Legliz m prale. Mwen k pral preche menn. Rete mesye. Fè fè vye rèv sa man. Prezidan m al wè nan rèv lan menn. Prezidan m al wè nan rèv lan menn. Shit man. Se m pral preche menn e lè sa m fè rèv sa menn. M reve prezidan. E frè Fadson ki konn jwe bòlèt lontan ki konn ki ka entèprete rèv sa menn. Ki ka entèprete sa prezidan bay. Mwen m pa vrèman konnen frè Fadson. M pral rele la. Telefòn nan te la. Ah ok. Telefòn nan. Frè Fadson. Ti dimanch. Temwen sa yo men yo banm shit m pa menm kole bagay la non sa pwoblèm la frè Ceny Yo frè Ceny Alo. Wi frè Fedson. Kòman w ye? Ah nèg anfòm ak Jezi, nap lite. M pral preche men m gon yon vye rèv m tap fè la menn e rèv lan fè m leve leve yon ti jan ta bagay sa yo menn men kòm m konnen se m konnen se ou menm ki konn jwe ki te konn jwe ti boul ou lontan m bezwen pou w entèprete rèv sa mwen menn pou di m kisa prezidan bay menn prezidan m reve menn. Evre enben enben frè Ceny ou konnen selon prezidan w reve a frè Ceny. Wi yon prezidan prezidan m reve monchè prezidan ayiti yon prezidan ayiti monchè prezidan ayiti m reve. Ah monchè prezidan ayiti frè Ceny. Ah ok, prezidan Ayiti bay 07, a vle di se vòlè, e lè yon fanm pa bon, lè yon fanm pèlen. E sa, e sa epi kokoye, kokoye, sa vle di li pa janm tonbe, li pa janm saj, li pa janm bay anyen. Wi a, 07, 07. Non, non, 07. A ou bon, ou te konn bagay yo frè Ceny. Kounya m wè sa w di m lan vre li kapab menn paske jan de prezidan sa m reve an menn genlè bon 07 lan genlè 07 ap fè 3 kabès menn paske Jovenel m reve menn. Bon Jovenel bon moun nan Jovenel nèt bon Jovenel la ou mèt jwe si 07 la gen ou ka jwe l doub ou mèt jwe. E Jovenel m reve m pral jwe ti 07 mwen ok ok pa gen pwoblèm ok frè Fadson nap pran legliz lan wi. Li dim prezidan e 07 li bay 07 Frè Fadson gen lontan li pa jwe boul li gen lontan li pa jwe boul li ka pa konn sa prezidan bay lan. M al kot frè Dada pou m pase lòt bò a la. Kot frè Dada. Frè Dada ap ban mwen sa paske l toujou nan jwe ti boul li. Ki boul ki fè jwe sa? 94, 50, e 66. Sa e boul masisi. Ou pa pran chans non. 70. M pral legliz talè konsa. M ta pase vye bòlèt anvan m al legliz. Men fò m ta tann yo di m ale pa konsa. Konsa egal a sa e bò sa. Se sa di nan nan sa. Sa. Oh. Sa k ap fèt papa? Frè Dada. Bon. Kòman w ye la? M pa byen. Non, sa k mennen w la maten sa? Monchè, m pral preche la maten an la, ou konnen. E mwen k ap fè prèch lan maten an. M te pase wè w la, men m konn. Ah, mwen k ap preche? Ah, ou pa al legliz maten an? Si m konnen se mwen k ap preche a, se konsa m gen t abiye lontan, monchè. Ou pa pral legliz? M prale, m prale, m prale. Genlè w ap bwè ti gwòg ou? M bliye, frè. M pa pral non. Non? M pa pral non. Mwen k pral preche, monchè, y ap pran sant kleren nan men. Sa w vin regle la maten sa a? E byen m pral byen la, m pral legliz, ki bagay m ap regle menm? Bon, w pral byen? Monchè, m konnen w konn nan. Oh, apa w gen bagay la, hein? Non, se a mwen ki met sa la, non. Ey, Bibou, ou t ap fè yon ti lekti? Se mwen sa. Ou t ap fè yon ti lekti. Oh, ala bòlèt nan sa aprè, Dada. Ay la, bòlèt wi. Papa, m pa konn jwe bòlèt non men maten an m fè yon revelasyon. Yo ban m sa e lè ou jwe sa, selon kòb ou jwe l la, ou fè anpil lajan. Men fò w pa ta pale sa pou moun konnen paske ou konnen. Men! Monchè, pandan w ap di sa, men yon rèv m fè yèswa menm. E pa yèswa non, maten an. De moman m leve pou m ale preche an menm, e nan rèv lan m tou, e nan rèv lan m tou pran tan la menm pou entèprete rèv lan menm paske m konnen w toujou nan jwe ti boul ou. M toujou wè w wi, a chak moman, a chak moman m pral legliz lan m toujou wè w frè Dada, m toujou wè w k ap antre nan bank yo men ou konnen. Non gen de fwa. Kenbe sa, kenbe sa, kenbe sa. M sa w rive la. Sa w rive. Monchè, m reve prezidan menm. Prezidan. Prezidan ki peyi? Prezidan men, tout prezidan yo pa prezidan? Non, tout prezidan pa prezidan. Kòman sa? Chak prezidan gen boul pa yo? Chak prezidan gen boul pa yo. Monchè prezidan Ayiti mwen. Pito pat lonmen bagay sa. Prezidan Ayiti? Wi, prezidan. Vòlò sa? Wi, prezidan Ayiti. Bon, zanmi m, depi w reve prezidan Ayiti sa, 0770. 0770. Poukisa? Poukisa? E lòt prezidan yo, ki boul yo gen? Lòt prezidan? Prezidan Etazini yo gon boul. Gon boul. Gon boul bagay serye. M kwè prezidan Etazini 75, sa Nouyòk e 13 31. Prezidan Ayiti menm bay 07 70. 07 70. Men poukisa, poukisa k fè l bay li? Vòlò, e tout jan de bagay nèt. Tout bagay ki bay 07 70. Tout bagay ki bay 07 70. Ok, ok, ok. Prezidan Ayiti sa. Men kòm jan w di an, tout bagay ki bay 07 70 lan, kiyès ou konnen m reve ankò menm? Kòm prezidan? Jovenel. Gras Tonitè. Bon, ou mèt jwe la, si w gen lajan, ou te mèt, i mèt kay ou mèt nan loyal, ou mèt, ou mèt nan plan, ou mèt jwe pou tout lajan. Depi Jovenel. Hein? Wi. Mèt jwe. L ap soti. L ap soti. E, gon bagay m pa vle. Avantyè m wè mirak legliz la, m pa ka kenbe sa pou kò m. Sè Angeline, ti dam ki te chita bò kote frè Jean an. Manzè ouvè pye l ou menm. M pa ka fin di rès la. Mwen kontan legliz sa a. Ou toujou byen fre, toujou fidèl, ou nan jwe bòlèt. Oh! E maten ou pral preche? Sa w ap di la? M ap eseye monchè. Wi, ladann kòb lan ye menn. Ladann kòb lan ye menn. M panse sèl mwen menm ki te nan bagay sa. Non monchè, non monchè frè Dada, sa w ap di la? E nan bòlèt lan kòb lan ye wi. Ou pè? Ou pè kòman m fre menn? Ou pè kòman m fre ou pè? Si dyòl soulye m dechire, menm nan plas devan yo pa t ap mete m chita non. Vwa pou yo t ap mete m preche. Paske pou bay bon kèt legliz lan.